Salut tout moun! M konnen sa fè lontan nou pa wè m sou ekran nou, se Nazwèl ki antre lakay ou jounen jodi a, kote ke m vin anonse w yon bòn, bòn, bòn nouvèl. Gen anpil moun ki kontante yo, pran kamera yo, pran telefòn yo, al envite moun al abòne avèk yon seri de chanèl ki pa gen anyen serye k ap regle ladan l. Mwen menm, nou konnen m, m pa janm nan achte figi moun. Lè m di yon moun yon bagay bon, se paske l bon. Ebyen mwen menm m ap envite w al abòne avèk chanèl Ed Lèmisan, Komedyen Lakay, ki gen yon bèl pwodui k ap vini sou chanèl li a timoun. Si nou te konn istwa sa a, nou t ap kouri al abòne, nou t ap kouri like, t ap kouri pataje annatandan bagay la vini. Paske mwen menm mwen gentan konnen 60 pousan nan istwa a, mwen menm m konfime l. Istwa a rele Revè Lavi. Se yon bagay tout kouch, tout kouch nèt ka gade l. Ou mèt te katolik, vodouyizan, kretyen, timoun, granmoun, etsetera, yo ka gade l. Paske lavi sa a, ou bezwen moun ki pou moutre w yon chemen, ki pou moutre w ki kote pou fè, paske gen anpil pikan kwena. Si w pa gen yon moun ki pase deja k pou eksplike w yon istwa, ki te pase l ou menm pou lè w rive ladan l pou konnen kisa pou al fè aprè, ou mèt konnen w ap tonbe nan tchouboum, w ap tonbe nan mera. Pou nou ka konfime tout sa m ap di yo la, se al abòne sou chanèl la. Klike sou ti bouton wouj la, aktive notifikasyon yo pou ka okouran a chak fwa epizòd yo lage. Seri sa a, se 12 Elize ki reyalize l, k ap pote l pou nou, ki fè tout aranjman, tout bagay. Se Nazwèl ki di nou sa. M konnen nou renmen m, mwen renmen nou tou, fè m konfyans. Bagay serye timoun. Bye. Woy, gad yon nouvèl, gad yon nouvèl, gad yon nouvèl mezanmi, gad yon nouvèl k ap pase mezanmi. Men nouvèl la, men nouvèl la mezanmi. Ed Lèmisan Komedyen Lakay, Ed Lèmisan Komedyen Lakay sou YouTube mezanmi, al abòne, bèl chanèl, e chanèl ki pote anpil bèl feyton ladann wi, gwo koze nèt wi, Ed Lèmisan Komedyen Lakay. Abòne, pataje, epi like, fè kòmantè tou wi, m ap tann nou tout nèt al abòne avèk chanèl Ed Lèmisan Komedyen Lakay. M ale. Mwen m gentan abòne deja wi. Goodbye. Bon, fanatik mwen yo, mwen salye nou. E nou gen lontan nou pa wè vizaj sa a sou Davidson Cajuste. E m panse daprè tout sa Bègòm ansanm avèk Nazwèl deja di, kidonk yo mande pou nou abòne ansanm avèk chanèl Ed Lèmisan Komedyen Lakay la. Ed Lèmisan Komedyen Lakay se afè Lèmisan Komedyen Lakay. Jan ke nou te konnen n, ke aktè ke nou te renmen anpil, swa nan Lanmou Frajil, swa nan Chèche Konnen, malerezman nan Chèche Konnen nou te oblije pati kite peyi a, men malerezman nou toujou prè pou n travay pou nou. On sèl bagay pou n kapab konfime tout sa m te vle di nou ke m pa di kounye a, n ap jis al abòne ansanm avèk chanèl Ed Lèmisan Komedyen Lakay la. Paske detay yo, ni Bègòm, ni Nazwèl, yo gentan bay tout detay, men pi devan, se abòne pou n abòne ansanm avèk chanèl la epi nou pral gade kisa k genyen nan chanèl Ed Lèmisan Komedyen Lakay la. Dakò? Ebyen se te Lèmisan, aktè ke nou renmen anpil la ki te pote mesaj sa a pou nou. Mèsi!